parèt nan pòt la. Zòbèy la frape m biw, pandan m ap pale ak konpè m nan pòt la. Chè, jan m wè a la, gèlè konpè m pa byen monchè. Paske mwen rive ap pale ak konpè m nan pòt la. Zòbèy la frape m bow, pandan m ap pale ak konpè m nan. Kounye a menm gentan kite ti patnè l la, gentan ap fè bredjenn sou li. Ap fè ti bredjenn epi li menm rete nan vye kay, antoulèka papa, m ale. Èske fò m fè yon ti sot deyò wi. Paske m bezwen chache yon ti djòb m fè vye kay mwen fin kraze. Tòl sa, fin kraze fò m jwenn yon ti bagay pou m ka kloure l. E fò m rekraze kay la pou m ka fè l. Paske m tèlman byen nan lari sa, fò m pa chache yon kote m fè yon ti djòb kanmenm. Paske m pa ka viv anndan konsa. Yo kwaze avè m, yo bat mwen. M a reziye men mwen kraze fè l. Fò m fè l. Paske m pa ka viv vye kay la konsa. Fò m ranje l. Paske m tèlman degou. Se sa k fè m pa ko ka jwenn kòb pou m ranje kay la. Wè li, menm vye pòt la pa bon. Lè w vin la, y ap fouye men pran. Tout sa fò m ranje l byen ranje la. Paske fò m fè yon bèl travay nan kay la. Tèlman dwe tou m pa ka fè yon pòt. Bon, sa m ta fè la? M ta fè yon ti soti deyò m al mache. Pou m wè kote m ta jwenn yon ti djòb. An m fè isi pito. Bonjou. Kisa w vle? Dakò, mèsi. Oh, mèsi Jezi, depi maten mwen resi jwenn yon ti sipè Bondye papa. Mèsi wi Senyè, mèsi. Mèsi Senyè. Bonswa manman. Bonswa. Oh oh. Ou wè la kòman w ye konsa pitit? Kote w la m te vini wi. Sa w genyen? M grangou. Ou grangou? Kote sè w la? Li pa la non. Li soti. Kote l ale? Li genlè ale Jakmèl konsa. An, sa vle di m nan anndan kay la ansanm avèk li, li leve n ap pati manti. Li leve, kounye a ou menm ou te kouche, ou pa fè anyen. An si m leve depi m maten, depi m maten m chita la, m poko fè anyen. An depi maten nou chita nou grangou, nou grangou e nou pa fè m fè anyen, epi tou sa pati la Jakmèl epi l pa di m sa, m ap tann li. Li te di pou m te vin di w sa. Pou l te vin di sa, li pa t ka vin menm. M ap tann li. An ou pa fè anyen menm. Depi maten la m la la, men maten la m pa vann pitit. Depi maten m pa vann. Bon sa pitit. Ay, on sèl moun la pitit ki te fè m vann pou 10 goud la depi maten m te chita, m poko janm vann anyen la pitit. An depi maten jenn demwazèl la pati, kounye a la menm menm mwen te ret lakay la, se konplo ansanm avè l, lè m rive m ap pran yon swen avè l. Mwen m pa nan konplo avè l non. M pa nan konplo. Kounye a la ou menm ou te kouche depi maten w ap dòmi e kounye a ou vini, men depi maten m pa vann. An jwèt mwen pitit. Pou kòb m dwe nan peyi sa la, betiz sa yo ki preske fini la. Se manmzèl ki konnen lè l vin la pou l al dèyè kòb la lanmen nan. Men gon mesye t rele, ou konnen w pa t la ou menm. Mache mal. Wi egzakteman, epi la te di w sa. Anmye mache mal la dwe m 300 dola pitit. E m gon lòt ki rele Jwadson, sa dwe m 200 dola. Kisa? M gon lòt ki rele Christine, li dwe 150. Ti sa m ap vann nan pitit. Men kounye a m bezwen al achte. Men kounye a nou di nou pa nou pa pa gen anyen lakay la. Nou di mwen mwen m pa wè anyen men depi maten m chita la m pa vann. M pa vann. Se Bondye ki konn tout bagay pitit. Si m te konn kay mache mal la avèk Valson nan, m ta pral dechouke l anndan m fè l ban m kòb la wi. An men se sè w wi ki konn kote a, se li menm ki konn kote a paske se li ki te di m li pral dèyè kòb la pou mwen, lanmen li, bon mwen li pati m pa konn kilè l ap vini. A ki li pa di w kilè l ap vini? Non li te di m l ap vini mèkredi an konsa. Jis mèkredi? Eh eh! Men zen. Kon jis mèkredi? Epi m dòmi avè nou nan kay? Men zen. Kounye a la menm pitit depi maten la frè m nan. Depi l vini mèkredi, m ap fè l moutre m kay mache mal la avèk. jwèt. M ap tann mèkredi, ou pa wè ti machandiz la, sa prèske depi m, si te gen lavant la, lè konsa m te gentan fin vann sa m te antre wi pitit. Hey, pitit, tou sa pitit. Bagay yo di, bagay yo di wi. Gason m nan, gad jan l byen fre. Pa manyen tèt mwen menm. Pa manyen tèt ou, valè mizè m konn pase avè w ap di m pa manyen tèt ou. Ou konn kiyès sa t devan w la la? Pitit gason m nan. Pitit gason w? Premye pitit gason m ou ye wi. Premye? Wi. Di m dezyèm nan. M poko fè dezyèm paske madanm mwen mouri. E ou sèlman m gen kòm pitit wi. Kounya w byen sèlman. Pa manyen m. Kòman pou m pa manyen w nan? M gen pwoblèm avè w? Valè mizè m pase avè w, m achte nan tout kat kwen peyi a pou ou. On zanmi? On zanmi? On zanmi kounya m pa zanmi w kounya non. E pa zanmi m ye pou ou kounya non. Tout sa m dwe m achte bonbon pou m fè labou pou ou. Nan twalèt mwen menm m lave twal twalèt nan dèyè w. Hein? Mwen menm? Ou pa t ap janm konn si se te ou menm non. Ou pa t ap janm konnen si se te ou menm. Sa te vle di. Ok, si w konnen, ki jan m rele? M rele John Fòkè. John Fòkè? John Fòkè w rele. E mwen ki te ba w non. Pa pa w ki te ban m non sa? Mwen ki te ba ou l, mwen menm. Ou menm? Wi, mwen menm ki te ba ou l. Kounya leve loutwa w pou mwen. An? Lè w wè frigo kòmanse jòn nan panse m. Pa manyen m! Gade yon tenten. Oh! Yon tenten. Oh, mizè m pase avè w. Kiyès w ap gade anba w je a? Ou menm. Mwen menm. Ou fè m sezi anpil. Hey! Ou fè m sezi anpil. M pa t janm konn sezi konsa non. E vre, m pa t janm konn sezi konsa non. Se o! M gon pitit m pase mizè avè l kounya men l pa vle wè m. Sa t on tenten. Bon, m ba w vag, m p ap pale avè w ankò. Sa ke m wè m pale avè w, ou gentan ap meprize m konsa, enben bòt. M ret nan may m, m ret nan may ou. M pa t janm panse sa pou ou. May defo. Waw, nèg sa te gen rezon rele mache mal la vre. Hey! Epi tou menm kote a, bagay la fè m. Oh! Epi. M toujou fò m achte mache a kach nen. Wouch, pitit, tèlman bagay sa, bagay la frape m. M di w bagay la fè m pa m rete fè. Epi m lonje l ba li. Bagay la tèlman mesye. Hey, yo gen rezon di sa, men manje non pitit. Men m di w sa, hey, mache a la pitit bagay yo di. Hey, lè m di w sa pitit, nèg sa genlè pa gen savo. Bonswa konpè, sa k pase la? Mwen menm la konpè. Ou ka wè menm, ti pitit gason sa se tèlman manke m dega, menm kanpe m pa ka ret kanpe sou moun. Se joure m byen joure konpè. Amen. Ebyen se yon bon tan pou pitit ap despekte papa kounya. Ebyen konpè m pa ka kanpe ret pale avè w la, m ale. Konpè m gon sant menm. Pa konn kote l sot a sant sa non. Antouka papa m ale. Di wi. Anpil wi. Hey, Bonsoir. Bonsoir, mademoiselle. Wi. Mèsi, cheri. Jwèt mwen la tou, bèl ti fi tou. Si lè m te gen fis gason, m ta fè remak mwen. Men domaj e fi m ye. Mezanmi, epi, wè, talè la, timoun, mwen m pa nan ri jodi a non. E jodi a e dènye jou pou n ale la, pou n ale tann lè lòt limena a vin la, pou l al dèyè kòb la pou mwen jodi a, mwen m ap voye nou devan m dèyè. Mwen m ap ede l. Wi, pou n al dèyè kòb la pou mwen, kay la prèske bout la, fò m jwenn kòb la pou m peye kay la. Bagay yo di wi, an, pitit mwen, lè pa konsa, bagay yo pa fasil non. An, nan lavi. Mwen tande pawòl di konsa talè sot manke l dega menm. Manke l dega? W ap di m 1, m ap montre w konte. Fò m di w konsa w ap manke l dega menm. Nèg la wè m sou wout mwen la e l ap kanpe moun. Monchè, fò w pa fè sa wi menm. M pa di l anyen non. Ou pa di l anyen, epi l di m ou sot nan tout dega la menm. Se li menm ki t ap joure m talè a, wi. Li menm ki t ap joure m? Wi. Ebyen, kilè kabann sa ou pa fè sa, papa? Bon, men, èske ou fin pale? Wi, m fin pale, wi. Ebyen, bon, m ale, wi. Kyèt, papa, misye pa sòt sou li byen. M pa vle di sa pou l pa fache, non. Bonswa, tonton. Bonswa. Ou wè kòb la ou pa bay la? Jodi a m pa pral kite kòb la non. Bon m pase mwen. M pa pral kite kòb la. Bon m pase. M pa pral kite kòb la. Lage kò. Ou pa bay kòb la. Lage kò. Ou pa bay kòb la. Ou wè si ou pa bay. Lage kò. Ou wè si ou pa bay kòb la, ou pran de kalòt pou kòb la, tande. Ou pran de kalòt. Ou pran de kalòt. Ey yo, jodi a e dènyè jou pou peye.